genyen menm vwazen? M wè w ap sot anba dekouraje, dekouraje. Sa k pase? Ah, ou konnen. Ah, vwazen, depi avan la, m pa alèz menm. Sa k pase menm? Ah, grangou k nan kò nèg. Grangou k nan kò nèg. Kòman sa? M gon òdinatè lakay la, m oblije vann li pou m achte lèt bay pitit mwen. Oh! Non, bagay yo vrèman di. Epi nan moman òdinatè t ap itil ou anpil, anpil, anpil. Nan kòman sa? Ah, bon, paske si w ap gade mwen menm, m gen prèske 1 an la, m pa kòmsi al travay, leve al travay, fè bagay, sòti. Bon, ou pa t bezwen menm di m sa. Sa fè de plis ke plizyè mwa la, m pa janm wè w al travay, m wè w ap byen viv ak madanm ou. Men sa kòmsa menm? Se nòmal, li pa yon sekrè. Li pa yon sekrè pou pèsonn moun. Nòmalman ke sa fè konbyen jou wi, m pa al travay. M pa sòti, men m travay. Sa k fè m di w òdinatè w la li t ap itil ou a, paske mwen aktyèlman se òdinatè m, telefòn mwen, se yo menm ki ban m kòb. Men non, mwen menm pa w la gen dwa ba w kòb, mwen pa nan timoun yo te konn gad sou timoun. Enben, men kisa ki pase. Gen yon konpayi aktyèlman la ki rele MW Life, avèk telefòn ou, òdinatè w, menm si ke w pa gen yon òdinatè, men il suffit ke w gen yon telefòn Android, ebyen ou kapab fè kòb sou li. Men sa k MWL la fè? Se yon konpayi online. Se yon konpayi online ki pèmèt ke ou kapab reyalize rèv ou yo ki te kase e mete nan tiwa depi konbyen de tan. E ou kapab enskri, w ap jis enskri nan konpayi sa pou yon ti kras kòb. Epi lè ke w fin enskri, w ap bezwen fè 3 moun enskri. W ap bezwen sansibilize 3 moun pou enskri epi kounye a w ap vin yon manadjè. Imedyatman ke w vin manadjè, ou gen 3 moun ki enskri yo, ou pral kòmanse touche pa jou an ameriken sou konpayi sa. Imedyatman ke w fin enskri, yo gen yon kat de kredi ke y ap ba ou, e kòb ou ap antre sou li chak segonn. E chak moun, 3 moun sa yo fin enskri a, yo pral enskri 3 moun, e chak ap enskri 3 moun tou. E tout l ap vini de fil, kounye a se ou k ap vini an tèt ekip sa ki ap anba w la. Se ou k pral gen pou w travay ansanm avèk yo. Ebyen ou menm chak tan ke w ap travay plis, ebyen e nivo w ap moute nan konpayi a, w ap resevwa sètifika e w ap resevwa plis kòb anndan konpayi sa. Epi konpayi a gen lòt fason ke ou kapab resevwa kòb toujou. Antanke yon manadjè anndan MW Life, ou gen posiblite pou fè rezèvasyon dotèl, ou gen posiblite pou fè lokasyon machin, ou gen posiblite tou pou fè rezèvasyon e vwayaj. Pa egzanp, si yon moun vle pati e li kontre ansanm avèk ou antanke manadjè MW Life, rapid vit l ap kapab pati avèk yon ti kras kòb. E ou menm lè w fè yon lokasyon, lè w fè yon rezèvasyon konsa, w ap jwenn bonis ki ap antre sou kòb ou ki trè fyab. M pral montre w, paske se yon konpayi ki nan plis ke 250 peyi aktyèlman nan mond lan. Li Ayiti, li Sendomeng, li tout kote. E si w ap gade, m pral montre w yon demwazèl ki te antre nan Delimat, li fin achte, li peye ansanm avèk kat sa. Sa vle di kòb li te gen sou li a, se avèk li li peye. M pral montre w, m pral montre w sa nan yon ti tan. Cash ou li menm. Deja nan konpayi a. Sa vle di ou menm ou pa ka di konsi w ap jis enskri nan konpayi a konsa. Fòk ou jwenn yon moun ki deja nan konpayi a, epi moun sa li menm l ap kapab enskri w. Men ok vwazen, mwen m ap tann ou, ke nenpòt lè ou anvi enskri m nan, mwen m ap tann ou. Bon, nòmalman m panse jodi a menm si w ta fè sa li t ap bon pou mwen. Jodi a menm wi. Jodi a menm depi w vle ou kapab enskri. Se pou w twouve ke konpayi a li menm li enteresan pou w patisipe ladan l, e ou kapab fè, w ap toujou fè sakrifis pou w kapab. De tout fason, deja nou ap tann ou anndan MW Life pou kapab vin fè lajan e pou kapab vin vrèman sansibilize e popilasyon antre nan konpayi sa ki kapab pèmèt demen si Dye vle yo jwenn e satisfaksyon. Anben oke vwazen, m ap tann ou. Anben oke vwazen, pa gen pwoblèm. Afè al travay a moun, fè y ap maltrete w bagay la, sa fini. W ap wè mwen menm chita lakay mwen, tout bagay mwen ap regle. Anben oke, m swete yon jou, yon jou konsa l ap bon mwen tou. Anben pa gen pwoblèm vwazen. Anben oke. Cheri, w panse si misye ta antre la, li vin antre 3 moun anba l, 3 moun sa yo vin antre, n ap gen plis kòb toujou. Ebyen, ou pa kontan, ou pa kontan avèk konpayi sa cheri? M pa regrèt.